Bonjou, bonswa, sa depann nan lè n ap gade videyo a, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye, tout bagay anfòm. Avan nou kòmanse videyo a, avan tout bagay, pa bliye abòne chanèl la mezanmi, ede m nan sa m ap fè an. Bay like, kòmante, epi pataje l avèk zanmi nou. Dakò? Jodi a, objektif videyo a pou m kòmanse, jodi a mwen vin avèk 3 bèl resèt espesyal pou nou, ki bon pou moun ki fè anemi, moun ki gen pyè lan ren, pyas avèk lota se 2 bagay k ap bay anpil pwoblèm sitou pyas ak lota timoun yo renmen genyen l anpil paske yo jwe nan tè e lota granmoun konn genyen l e menm santi yon ti jan nwi pou yo mete pati sa deyò paske yo pa santi yo alèz. N ap kòmanse avèk premye an ki se anemi. Kisa w ap bezwen pou trete anemi? M konnen gen anpil lòt bagay moun konn fè pou anemi, men resèt sa m pral ba ou a se yon resèt majik li espesyal ki pa jwe ak bagay yo rele anemi an. Mwen menm m ka pale w de sa paske mwen menm mwen te fè anemi tou e m jwenn rezilta. Dakò? Kisa w ap bezwen? W ap bezwen kawòt, w ap bezwen bètrav e w ap bezwen abriko. Dakò? W ap bezwen kawòt, kawòt la w ka mete sa depan kantite w ap fè a, men ou pa bezwen twòp kantite paske w ap bezwen bwè yon vè chak jou. Kisa w ap fè? Ou ka blende 2 grenn kawòt, sa depan gwosè kawòt la, si li gwo ou ka blende 2, men si li pa twò gwo, ou ka blende plizyè. W ap bezwen plizyè ti grenn kawòt, sa depan jan m di w lan. W ap bezwen grenn bètrav e w ap bezwen yon abriko. W ap blende yo ansanm, koule yo, e w ap gen pou w bwè yon vè chak maten pandan 16 jou, dakò, pou anemi an. E pandan w ap fè remèd la, si w vle, ou ka bwè yon ti kafe tou. Dakò? Se yon kle ke l ye, e mwen asire w paske m se moun ki te fè anemi tou. Pou moun ki gen pyè lan ren yo, mezanmi. Lakay gen bon pwodui, fè y lakay yo. Lanati pa jwèt. M di nou sa deja, lanati pa jwèt. Ou pa bezwen plis ke yon engredyan. Yon sèl engredyan sèlman w ap gen bezwen. Bon, ban m di 2 engredyan, paske fòk ou met sèl ladan. W ap bezwen 3 fèy lougawou ak yon ti sèl. W ap fè te avèk li, w ap gen pou w bwè yon tas chak maten pandan 7 jou. Afè pyè lan ren an, se tande w ap pale pale la. Pyè lan ren se yon bagay ki bay anpil pwoblèm, fò m di nou sa. Paske m te avèk yon mesye, m sonje ki te fè maladi sa. M te konn wè jan l te konn ap soufri. Mezanmi. Yon lè mesye sa te ban m yon ti istwa. Mesye sa te gen bagay sa pran l, ti pyè yo arive bouche ti tou kote pou pipi an sòti a. L ap bay san, pa ka pipi ti tak pa ti tak. E m gen yon zanmi m aktyèlman la k ap soufri avèk doulè sa. Ou menm jodi an k ap gad videyo sa, ou gendwa pa gen pyè lan ren. Men ou ka ede yon fanmi w, yon zanmi w, yon pwòch ou gendwa tande k ap pale de sa paske se yon maladi ki terib li ye. Ou tande? 3 fèy lougawou, yon ti sèl, w ap gen pou bouyi yo. Ou gen pou bwè yon tas chak maten pandan 7 jou. E pou moun ki gen pyas avèk lota yo, oubyen pou moun ki gen timoun yo ki gen pyas avèk lota yo, nou p ap bezwen anpil bagay pou nou retire sa. N ap bezwen 2 resèt, 2 engredyan sèlman, ki se lwil maskreti avèk poud kafe, ki pa lòt ke lòt bagay, se yon bagay ke ou ka jwenn la menm, paske m konnen gen moun ki bwè kafe chak jou, e lwil maskreti a se yon bagay ou ka jwenn nenpòt kote. Gen moun k ap viv o Brezil oubyen Repiblik Dominiken, li ka jwenn li sou non Ricino. M pa sonje kòman l di an espanyòl, men an anglè, m ap ekri l kite pou nou, dakò? M ap fè rechèch ekri l kite pou nou nan videyo a. W ap melanje yo ansanm, w ap pase l kote sou lota a, oubyen w ap pase l kote ki gen pyas la, bagay sa fini. Mezanmi, lota pa ta, lota pa tatou rav. Lota pa tatou mezanmi. Se yon maladi ki gen remèd pou li. E sa resèt sa, se yon resèt k ap fini avèk ni lota, bagay sa ou genyen, ou santi w nwi, ke ou pa ka mete rad nenpòt kòman pou lota pa pran ta. Ou, dja, sa fini mezanmi. Oh oh. Mennaj ou, mennaj ou pa ka kole kò avè w tèlman l pè w mezanmi. Oh oh. Mennaj ou ap fè lanmou avè w, li pè w, li pa ka kole kò avè w tèlman w pentle, ou pa krapo damye. Enben mezanmi, m ti bay ti blag sa, fò nou bay ti blag nou, fò nou ri. Se la mwen fini avèk videyo a. Mezanmi, pa bliye like videyo a, souple. Pataje l avèk zanmi nou. L ap ede yon lòt tou ki pa t konnen. Dakò? L ap ede yon lòt ki pa t konnen. Pa bliye abòne chanèl la. Se la nou rete avèk videyo a. Nan pwochèn videyo a, m ap vini avèk resèt pou moun ki gen doulè règ yo, pou moun ki gen vètij. Dakò? Tchaw tchaw!